mari l la, ou pa t konn sa? Non, m potko konn sa. Ebyen, ban m di w yon bagay, wè pou Kate ta vin enstale l nan kay la, fò Kate ta pase sou fiyèl mwen. E jan w di l la tou, ban m di w yon bagay. Non sèlman l ap pase sou fiyèl ou, e mwen menm tou m ap pase sou fiyèl ou. Ou mèt poze w, s'il le faut pou m fè l tounen. Jodi an menm m ap fè l tounen. Sa m garanti w e pa vre. Paske w wè nan moman kote m gentan ap byen jwe an la, m ap byen pase. M pa kache di w pitit. Kilè sa m pran yon bèl plezi alèz. Ou konn sa w pa met nan tèt ou? Ou konn sa w pa met nan tèt ou? Se vre ke w ap byen pase pou le moman avèk Lens, tout bagay ap mache. Men mwen menm la li dire paske pa gen moun ki pou mete yon barikad sou chimen m. Li dire? Ou bliye si m la? Sa vle di Keyla, se yon menas? Si w la kisa? Keyla, ban m di w yon bagay. Yon moun tankou m tèlman gen pawòl, e se pa pawòl w ap bay anlè yo non, se pa manti non, bon ti pawòl. Sa vle di bagay jèn jan pitit mwen. Sa vle di wè Lens, li pa ta ka pa tonbe pou mwen. Non sèlman m ba l pawòl. Silans! Paske w ap di yon bann tenten. W ap di ke m ba l pawòl sou ou, m ba l manti sou ou, a kwa bon? Èske m kanpe la pou vin di m ke w se yon jèn jan, ou se yon sesi, ou se yon sela? Mwen m kanpe la se jis pou m pa di anyen de ou, oke? M jis ap jwe onèt. Ou menm ou ka pa gen sa lakay ou, mwen m gen l lakay mwen, oke? Sa k rele onètete a, m genyen l. Keyla bandi nan peyi sa se konsa yo ye. Konsa. Sa vle di ou pa deside di Lens e m pa ka di l e ou k pou di l. Sa vle di ou vle pou m mete vi m e gen kòmsi mete plis menas sou vi m toujou? Ou konnen yon mansonj te mèt makiye jan l makiye, yon verite ap toujou pi bèl? Ban m di yon bagay, poko ban m yon repons sur. Keyla, M swete w talè, talè, talè. M swete w reflechi, reflechi avan. Pou relasyon sa Keyla nan tout baz l ap apante. Ban m di w yon bagay. W ap rele m. M ap tann apèl ou. M konnen ofon ou s on bon moun. Sèl sa m ka di w, fè sa le pli vit ke posib. Cheri, Christie m pa di w non non paske dan lavi yon moun pa dwe janm di jamè. Di m m ap tann apèl ou. M p ap oze di jamè men l ap pral trè difisil, trè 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 difisil. Ou gen ti sè tou, ou gen manman, m ap tann apèl ou, ok? Jou sa a, m ap trè kontan ke ou pral fè prèv ou s on òm vrèman. M pa di w non, m pa di w wi. Ok? M te kontan wè w, Christie. Mwen menm tou. Fanatik sexologue nou tap mande feyton ebyen men feyton vwala poukwa Lens li menm pa deside bay Christie kle a poul te pot bay madanm ni se paske Lalane li menm pral abite nan kay la ansanm avèk Lens mezanmi ann branche video a rete konekte mezanmi Pral gen bagay nou pral esplikew pouki rezon tout pale anpil sa yo, tout diskisyon sa yo Lalane ap fè avèk Keyla a, se pa pou 100 rezon Lalane ap fè tout diskisyon sa yo ansanm avèk Keyla, se paske Lalane gen yon fòs, Lalane santil kapab, Lalane fyè e konnen trè byen trè bèl moman Lalane pase ansanm avèk Lens ke. Keyla li menm nan moman Lalane ap byen pase a la menm jan nou tande Lalane di an lap byen pase sètènman vre e madmwazèl Keyla patko janm byen pase konsa fason Lalane pral pase a ebyen rete konekte pa bliye trè bèl feyton ap difize sou chanèl Wilmix Prod lan kòm nou te ofriw feyton nou ofriw videyo nou menm Nap pot video pou ou kote nou pral analize bèl feyton sa yo, ou menm ki poko gade epizòd 40 lan ki apèn ap difize sou chanèl Wilmix Prod lan, nou envite w pase al abòne al gade trè bèl full epizòd sa yo paske wap jwenn bagay. Deklarasyon Lalane nan trè dirèk, deklarasyon Lalane nan se tèt chaje, donk fason Lalane pale an, Gen bagay ou pa konnen ebyen nou pral aprann ou nan bout videyo sa. Paske w ap di yon bann tenten, w ap di ke m ba l pawòl sou ou, m ba l manti sou ou, a kwa bon? Èske m kanpe la pou vin di m ke w se yon jèn jan, ou se yon sesi, ou se yon sela? Mwen m kanpe la se jis pou m anyen de ou, ok? Bonswa fanatik byenveni sou chanèl pa nou an fanatik seksològ Mezanmi nou wè kòman sitiyasyon an ye, nou wè kòman madmwazèl Lalane li menm ap dyaloge avèk yon fòs, ap pale avèk yon kouraj. Mezanmi jan nou te di w nan entwodiksyon an, nou pral esplike w pou ki rezon Lalane li menm li gen tout fòs sa. Konnen trè byen aprè madmwazèl Keyla li menm te fin dakò Kate sòti lakay li an, ebyen nou wè Kate li menm te ale dirèkteman nan mezon nan, yn fwa ke l rive, li wè pòt la fèmen, kle chanje nan pòt lan, e li pa twouve Lens. E pandansetan, konnen trè byen ke aprè madmwazèl Christie li menm te fin konvèse avèk Lens, selon dyalòg Lens, Lens te fè l konnen sitiyasyon Kate lan pa enterese l paske Kate li menm te fè 1 mwa deyò san li menm, ebyen li menm li pral fè 6 mwa deyò. Ebyen vwala poukwa se 6 mwa sa mezanmi madmwazèl Lalane li menm prepare l pou l al byen enjoy ansanm avèk Lens, ebyen se pou rezon sa ki fè madmwazèl Lalane li menm fè Keyla konnen ke Kate pap ka retounen nan kay la, Kate pa gen dwa retounen nan kay la paske se li menm ki nan jwèt la, se li menm kap byen pase pou jiska mentenan avèk Lens, li pap otorize pyès moun antre nan jwèt la. Mezanmi ou menm fanatik ki renmen seksològ, kòman ou te kapab reyaji nan yon sitiyasyon parèy, èske ou menm ou dakò avèk donk fason madmwazèl Lalane li menm li pale an, èske ou dakò avèk fason madmwazèl Keyla pale an? Èske nou panse Keyla li menm kapab posede Lens? Si n ap byen analize nou kapab wè Lens li menm te deja nan yon relasyon ansanm avèk madmwazèl Keyla, pandansetan Keyla li menm se ti sè madanm ni. Èske nou pa panse sa ankò se yon lòt baryè ki kapab plis anpeche Lens retounen ansanm avèk Keyla, paske si tout fwa li te avèk Keyla deja, Si yo divize se paske te gon rezon. Ebyen nou non sèlman pou sa e nou kapab wè Lalane li menm, Lalane son fanm ki konn jere gason, Lalane jere mari l trè byen, fò n kapab wè kòman Lalane li menm t ap byen enjoy li, t ap byen pran swen Lens nan mezon an e konnen trè byen yon bagay ki vrèman enteresan nan seksològ, Lalane li menm pa t janm vini sou dosye Lens lan pou yon bagay serye. Lalane pa t vini pou yon bagay serye mezanmi e jan bagay la kòmanse ap dewoule an la, Ta sanble Lalane chanje fizi l zepol konplètman. Konnen trè byen nan epizòd 37 lan Lalane te mansyone Lens yon bagay li te fè Lens konnen ke amitye yo an li pat long se te yon bagay pasyal se kòmsi 2 moun ki byen. Ebyen au fur et à mesure li vin rann kont ke l kòmanse ap degaje yon santiman lakay li, donk nou raple nou anfas Lens li te deklare l sa. Ebyen fanatik nou pa konnen si Lalane li menm se dèyè lajan li ye vre paske nou konnen byen non sèlman Lalane li menm te dèyè Lens e nou wè li te bezwen antre sou Wood pou l te kapab manje plim je Wood tou. Nou pa konnen kòman sa pral fini, nou pa konnen kòman sa pral pase, ebyen ou menm ki konekte, ou menm k ap gade videyo a, ou menm ki anvi fè ide w pase, anvi lèse yon kòmantè, pa nezite fè l, bay ide pa w an, kisa w panse k ap ret tann madam Kate, kisa ke w panse Lens li menm pral di madam Kate yn fwa ke Kate antre nan mezon an, èske Lens ap aksèpte Kate antre nan kay la vre osinon èske Lens ap tou mete Lalane deyò nèt, èske Lens ap tou mete Kate deyò. Kate se madan marye l ye, peu importe ou te pran l ou pat pran l, Kate ap toujou ret madan marye. Kounya w konnen Kate madan marye, men lè w tap kouche avèk mari l la ou pat konn sa? Non. Yon sitiyasyon mezanmi ki parèt anfas Lens la mezanmi nou wè Lens li menm li kè kal, Lens. pap ni moute ni desann. Konnen byen mwen di nou, Lalane li menm, son moun, malgre nou wè Lalane gen tout sa yo anba pye l, men son moun, fason l pale, ou kapab wè son moun, si l anvi Lens, Lens kapab ere. E non sèlman Lens kapab ere, nou pa konnen ki mannigans ki anba pye Lalane nan, sètènman vre nou pa konn si se opòtinite an Lalane ap chèche pou l antre sou Lens pou l kapab jwi tout sa Lens posede, men don fason Lalane pale nou kapab wè Lalane ta sanble anvi fè yon bagay serye avèk Lens. Ebyen fanatik yo sa ke nou bezwen fè, Rete konekte, rete branche e mwen remèsye nou anpil paske nou gade videyo an, pa bliye trè bèl feyton ap difize sou chanèl Wilmix Prod lan, ou menm ki poko enjoy trè bèl bout feyton sa, nap envitew pase dirèkteman sou chanèl Wilmix Prod lan al enjoy ou. Epi pa bliye pataje videyo avèk zanmiw, envite 2 3 zanmiw an vin enjoy menm jan ou menm wap enjoy lan e nou remèsye w anpil a chak fwa w gade videyo nou yo ou ankouraje nou travay ou pèmèt travay nou an avanse mèsi paske w toujou sipòte nou mèsi paske w pral lèse yon kòmantè e mèsi paske w pral bay yon ti pous ble e wap pataje videyo avèk zanmiw mwen renmen nou anpil se zanmiw an nap toujou pote bèl feyton pou ou nap toujou vini dyaloge ansanm avèk ou nan trè bèl feyton sa yo e pa bliye menm ti randevou an ebyen fanatik yo mwen renmen nou anpil mèsi ankò paske ou toujou gade videyo yo Mèsi paske w pral fè tout sa ke l nesesè pou kapab pataje videyo yo. Ebyen nou pwograme nan menm ti randevou a. Ebyen nap wè nan yon pwochèn videyo. Orevwa babay.